Ti plak a vè ke ou wè a, mwen itilize l kòm echantiyon. Li fin trase, epi m itilize l kòm echantiyon. Kounye a m pral depoze l sou twal la. M met twal la nenpòt 8 pati. Epi m mete l sou li jis m ap fè yon sèl trase, jis pou m ka koupe yo. Sa vle di, yon sèl kou an, w ap koupe 8 mas. M ap koupe nenpòt 8 mòso. 8 mòso. Ok. Pou fè 8 mas. Ya, paske sizo m pa tèlman gwo, ki fè m pa mete l plis. Ok. M pa koupe l plis. Sa vle di, sa 8 mòso nan yon mas. Sa vle di 8 mòso an. M pral bezwen 8 mòso ankò. Pou m fè 8 mòso pou m fè 8 mas. 8 mas. So, sa di, m ap bezwen 16 mòso. 16 mòso. Egzakteman. Ya. Kounye a, n ap trase. Paske kreyon m fini, m t al tcheke nan Joran, m pa t jwenn. M itilize plim nan, e menm bagay la li ye. Konprann? Yeah, e sa k ap fèt la. Jiska mentnan. Sa ok? Bagay serye, bagay serye. Ok. Ok, nou fin trase, epi nou leve echantiyon an. Kounye a nou pral fè sizo a travay kounye a. M koupe 8 moso. Men ni. E sa k ap fèt la kounye a. 8 moso k ap koupe la. Ou konnen, se Ayisyen nou ye. Fò n fè tèt la travay. Si blan an li menm li fè ti moso twal li, li pa ka lave, e nwè, lè w ap plede ap achte bagay ki pa ka lave, w ap, kèlkeswa w t achte l 3 do, 50 santim, distans ou rive yon mwa ladan l, w ap depanse anpil ladan l. Èske w panse, ou pa konprann sa m di w lan? Anpil kòb, anpil kòb. Ya, men. La, si yon moun òdè sa, li achte sa, li ka fè ekonomi. Egzakteman. Si l achte yon douzèn, douzèn nan ka fè l nenpòt 6 mwa. Wi. 6 mwa, menm 2 grenn li genyen, li twò bon pou li. Fè lojik. Wi, l ap ekonomize. Ou met yonn, ou lave l. Ou met yonn, ou lave l. Wi. E alò? Sa plizoumwen oke. Ah, li se Ayisyen nou ye, fò n fè tèt nou travay. Nou pa kab kite blan ap pran bagay nan men tanzantan pou n ap pran yon grenn, tanzantan pou n ap pran yon grenn. Non! Lè w byen gade, stil mwen fè l la, lè w ap taye, lè w ap konn se yon soutyen m ap taye. M pa konn si w wè sa m di w lan non. Sanble yon soutyen wi. Lè w gade sa a la. Eseye konprann! Sa ka la ka wè l. Sa ka la ka wè l. Wi. Sa k la k ap wè l. Sizo a pa tèlman gwo sizo. Bon aprè bagay sa fini, aprè kowona ou mèt antre nan fè soutyen. M ka fè tout. M ka fè ni kilòt, soutyen. Bon espesyalman lè moun nan vini m pran mezi sou li. M pap ba w manti. Ou konprann? Pral gen plake. Oh mezanmi, pale piti. Men ni. Ti bonbe a sèlman k rete la. Pou medam yo mete l kòm soutyen. Aprè l pral diferan. Ou konprann? Wi. Ok. Men ni. Sa e 8 moso gentan koupe la frè m. Wè, 8 moso gentan koupe la. Alèz. 8, 8 bon jan moso. Koupe. E sa m ap di w, pito Jovenel te voye kontra ban mwen la. Jodi a la, m t ap gentan fè nenpòt konbyen mil ladann la. Wi. M pa al travay, bon m pa al travay. Epi gen anpil moun nan peyi a, yo te ka itilize. Wi. Tout koutirye, koutiryez yo, tout tayè yo. M gen yon lòt moso ankò wi ki te blan. Pa t tout tayè blan yo. Kote m lage l Francky? Talè. Pou mwen bagay, talè. M pa ka bay maji ladann non. Ayisyen nou ye. Nou gen anpil bagay nou ka fè. Sèl ti pwoblèm nou gen tèt ansanm nou prale mete. Lè nou met tèt ansanm baz, blan ap kouri kite, blan ap kouri kite nou. Y ap ban nou tè a. Tout moun ap ban nou tè a. Ah, bon, menm tè kote m ap viv la, blan ap kouri kite l ba nou. Depi nou met tèt nou ansanm. E nou gen brenn. Nou gen brenn. Ou konprann? Sèl pwoblèm m gen ak yo, yo pa vle met tèt yo ansanm. Yo di e mwen, sa a dwe mwen k pou anlè, sa a dwe ba mwen. E san pou otan, sa k nan drapo nou, nan drapo n nan, kisa l di? Linyon fè lafòs. Egzakteman. Ansanm nou fò. Ah, ok! Poukisa nou pa vle met tèt nou ansanm pou n fè peyi nou an vin yon peyi nòmal? Se sa sèlman m gen pwoblèm avèk ti nasyon m nan baz. Se pa anyen ankò non. Oh, nou gen anpil bagay nou ka fè, Frankito. Anpil, anpil. Anpil bagay nou ka fè, man. Ou wè blan ap plede divize nou, met milyon sou teren an jis pou n pa ini nou. Divize pou renye. Ah, monchè. Pou n pa ini nou, yo met milyon. Yo depoze milyon pou mete nou an divizyon, yo menm pou yo ka rantre lakay nou, vòlè tout bon bagay nou gen lakay nou. Lè m wè Francky ap pale la, e pa paske nou gon pati politik nou renmen, non, nou pa renmen bagay sa. Nou renmen Ayiti an jeneral. Patriyòt nou ye. Egzakteman. Nou pa sipòte pati politik. Prezidan sa a moute, m ba l ochan. Men fò gon bagay serye yo vin fè. Pou moun pa vin entegre ti sa nap fè a la nan politik baz. Nou pa kwè nan sa. Nou pa kwè nan sa. Men pandan nap travay la kounya la, a kilè nou gen pou nou sòti lakay nou ankò demen si Dye vle Francky? 6 è di maten. 6 è di maten. Depi 6 è fò nou pran lari. Sètadi si nou pa travay nou pap manje. Ou wè Francky, lè m rive la, fò m kanpe l, fò m kanpe l, m kite yon ti espas pou m ka tounen l lanvè, landwat kounya, pou l al lanvè. Ok? Ok. Si w wè klin, klin bagay la nòmal pou l pa gen yon pakèt vye bout fil ki rete ladan. Bout fil ki rete. Tankou bagay bòs tèt mato fè. Non, mwen, baz, si m ta fè 10, m pito fè 4. Ou fè 4 bon bagay. Li byen fèt. Nòmal. Gade, bon, gade m byen pou nou wè mezanmi. M pa di m bo ti gason non, men m ap fè yon bagay ki sanble m. Ki sanble w. Ah monchè, m ap fè yon bagay ki sanble m. Ou wè malgre cheve a pa fèt. Non, nan kowona sa ou pa ka pote bay nèg koupe cheve w tou non. Ah, ou fin pale piti. Nèg barbershop yo tèlman voye pale anpil, y ap voye ti lapli sou ou. Men pou m di w m pa pè kowona non, m pè viris lan. E nou bwè kowona alèz. Nou bwè kowona alèz, nou bwè kowona. Nou bwè anpil kowona. Nou bwè anpil kowona. Nou pa pè kowona, nou pè viris lan. Ok, nou ka fè lòbèy mwen di w. Si w vle nou ka fè lòbèy. Nou pral fè lòbèy. Sitou n ap travay menm kote, ay. Nou pral fè lòbèy. N ap travay menm kote piti. Sa vle di nenpòt ide ki gen pou brase, nou ka brase ide. Nou brase l ansanm. Ah. E bagay nou konnen sèlman, n ap bat pou nou jere tèt nou. Nòmal. Ou konn Ayisyen pa janm, gen Ayisyen toujou, yo pran pòz yo avè w kounya, talè, bon, kon yo wè gen kòb k ap tonbe epi yo fè grimas. Non. Ah, nou pa pè moun. Non. Ok. Nou respekte tout moun, men nou pa pè pèsonn. Ditou monchè, pè moun. Yon pakèt egare mwen k ap fè kòb, k ap fè kòb anlè. Tout lespri gen pase nou. Ann sa monchè. M di sa, nenpòt moun ki ta renmen fè, aprann fè l pou kont li, nou pa deranje. Gade epi aprann. Aprann. Si w ta renmen plis moun sove nan kowona tout sa nan sa n ap fè a, pataje wi. Pataje videyo a. Egzakteman. Voye l bay fanmi w, zanmi w, lage l sou Facebook ou. Wi. Ou konprann? Lage l sou Twitter, Instagram. Wi, pataje. Pataje l. Epi avèk, kòman bòs la rele ankò? Kòman bòs la rele ankò, Frankito? Bòs Kèbi. Ah bon, ou konnen. Nou pa gen pwoblèm sa ditou. N ap ede. Epi lè w rele pou plase òdè a tou, se avèk Kèbi w ap pale dirèkteman. Wi, wi, nou pa gen moun k ap pran telefòn. Men Frankito. Bagay ki manke la baz men. Blow. Nou pati wi, nou derape. N ap ouvè jwen kouti an. Sa m pran ti epeng lan pou m ka ouvè jwen an. Pou bagay la tonbe nan jan m vle l la pou l pa moute len sou lòt. Aprann fè mask avè m. Ok? Yes sir. M gentan lage epeng lan la. M pa konnen m lage epeng lan non. M wè l. Aprann fè mask avè m. Ak bòs Kèbi tout bagay posib wi. Pa panse sa sèlman m ka fè non. Nou gen anpil talan. Anpil ti bagay wi m ka fè. Anpil ti bagay. Anpil ti bagay. E depi nan tan m lakay la, m toujou pou m aprann. Ebyen mezanmi se te zanmi pa nou Izi ki te pote ti videyo sa pou nou ansanm avèk Bòs Kèbi montre nou kòman pou nou fè mask. E si tout fwa tou nou ta bezwen mask, nou nan nesesite mask, nou bezwen òdè yo, e nimewo a la sou ekran an, nou kapab rele Bòs Kèbi nan 754 213 31 78. Ebyen se ti videyo sa m te pote pou nou. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. E an pasan m ap tou di nou, pa bliye swiv tout konsiy yo, rete lakay nou, lave men nou, epi sanitize men nou. Ou konprann? Kontinye chache nan chanèl lan, nou gen yon videyo kote nou te montre w kòman pou fè hand sanitizer pou sanitize men w.